Hey everyone, Richie here, Class it is baby. Welcome, nou pral eseye fè yon trase de mizik yo. E se yon pwojè ki te pran nou anpil tan, 16 mwa pou prepare. Donk 11 tit, e nou pap tade pou nou kòmanse. Premye mizik lan rele Fèl ak tout kè w, se tit albòm nan. Fè l ak tout kè w se sa ou fè nan kotidyen an, ou dimwens ou ta dwe fè nan kotidyen an. Kèlkeswa sa w ap fè a, se ak tout kè w ou oblije fè l. E Klass, gen anpil moun ki di ke Klass enspire yo e pran wout siksè a paske yo wè kijan nou adone nou, yo wè kijan ke nou envèsti nou e nanm nou, nou envèsti nou afon nan sa n ap fè an. Donk, se sa k fè li bay rezilta sa ke l bay la. Donk, kèlkeswa sa w ap fè, nou di fè l ak tout kè w, eksepte mechanste, amwen ke w pa kwè nan Bondye. Dezyèm tit, se M ap marye. E M ap marye se yon jèn ki ap eksplike paran l ke li konnen istwa pa yo, ke lè yo t ap kòmanse, yo te jwenn anpil, anpil filaretòd, yo te jwenn anpil hard time. Epi, kounye a, yo reyalize ke y ap eritye de hard time sa, yo twouve ke li pa jis. Ou konprann? So, lè jèn nan, se yon timoun ki gradye nan inivèsite, li prezante yon sòt dotonomi, ou konnen ke ou elve li avèk sans responsablite. Donk, chwa moun ki pral viv avè l lan, se li ki ta sipoze fè l. E lè l fè l, paran, se tèt ou sipoze ye, chapo l pote ba ou an, se li ou oblije pran paske ou pa ka chwazi pou timoun nan. E sitou, timoun nan nan laj pou l chwazi. Donk, se sa ki M ap marye an, timoun nan di avèk tout respè a paran an ke se benediksyon an nou bezwen. Men se pa pèmisyon an paske nou nan laj. Si w pitit ou fin gradye inivèsite, si w fè travay pa w la, ou pa ta sipoze worry de ki moun l ap frekante. Fò w kwè nan li, fò w fè l konfyans a se pwen. Donk, gen moun ki oblije konprann tou ke anpil fwa paran foure bouch yo, paran vle pran desizyon, e paske nou menm nou pa otonòm kòm timoun. Si se paran k ap fè tout depans, fè tout bagay pou ou, se nòmal pou l gen yon mo nan kiyès w ap pran pou marye an, se paske le pli souvan se li ki pral peye maryaj lan, ou p ap peye maryaj lan. But timoun nan ki pare pou l fè afè l pou kont li, se li pi fasil pou l jwenn benediksyon paran l lè l ap marye. Mizik sa rele M ap marye. Ok, number 3. Mizik sa rele LOL, Laughing Out Loud. Se abrevyasyon ameriken. E pou franse se PDR, péter de rire, ou MDR, mort de rire. Donk se éclat de rire. E se yon bagay ke nou itilize anpil, e pa sèlman Ayisyen, tout moun. E men, gon bagay ke nou vin dekouvri, LOL la fè yon pakèt bagay di pi fasilman. Moun nan mèt ap joure w, depi l mete LOL la, ou pa ka fache paske ou wè LOL, menm si se manman w li jire, pou m onèt. Donk, istwa LOL lan se zanmi mennaj mwen k ap tcheke m, l ap bay mennaj mwen presyon pou kite m. E pandan ke l ap fè sa, li tèks mennaj mwen, li di l, se avè misye m ta fè l wi. Epi l mete LOL dèyè l, poutèt sa mennaj mwen pa kwè l. Donk se moun k ap viv ansanm, k ap manje menm kote, epi k ap fè sa, se yon bagay ki rive anpil, ou konprann? E jalouzi nan zanmi, espesyalman kay medam yo, se sa k fè mizik sa a li panche plis kay medam yo. E nou fè diferans zanmi jalou e lènmi, yo vrèman prèske kole, e dèfwa zanmi jalou an pi danjre paske lènmi an ou ka kenbe l a distans, men zanmi jalou an ou p ap konnen l pas avan ke malè a rive w. So, kijan w chwazi zanmi, padon, pa gen yon fason. E ou konprann sa m di w lan, li vrèman yon ti jan difisil. So, se sa k fè mizik sa a gen mesaj lan ki ka vrèman ede w wè de siy pou ki pèmèt ou di, a, ou panse de fwa avan w fè yon seri de move. Paske diferans antre zanmi jalou an e avèk lènmi an, lènmi an pa vle kè w kontan ditou. Lènmi an pa vle w fè siksè, lènmi an pa vle w gen bèl fanm, lènmi an pa vle w gen kòb, ditou, ditou. Men pa kont, zanmi jalou an li menm, ou mèt gen bèl fanm, men pa pase l. Ou mèt fè siksè, men pa pase l. Nou kòmanse konn leson an, chak kou m di l, n ap reponn an. Ou mèt gen lajan, men, yes, vous avez compris. Donk, m ta swete n tande mizik sa paske mesaj lan vrèman pwofon nan nivo sa a e n ap tounen talè. Non pa m se Nixon Mézidor Klass. M konpoze mizik ki rele I'm Sorry sou albòm Klass avèk Richie. Se, an nou di I'm Sorry se yon suit de Pitit Deyò. Apre siksè Pitit Deyò, m te kòmanse enterese a ekri de sijè, I mean, tèks sou de sijè ki vrèman sansib, ke le pli souvan konpozitè nou yo konn pè abòde. E se konsa m te vin avèk yon tèks avòtman ke m t ap travay sou li. Epi a mon grand étonnement, lè Richie rele m, Richie mande m, Hey Nicky, èske ou gon bagay ke w ap bay nan albòm sa a ki ka fè menm enpak avèk Pitit Deyò? M di yo, m pa konnen, bon, gon tèks ki rele avòtman, petèt m ka travay sou li pou m wè sa l ka bay. Epi, dròl de koensidans, Richie di m, Hey, guess what man, m gon tèks konsa tou. E m wè sa dwòl pou gen menm tèks sa tou. Bon, mwen menm m son moun, nan jan de bagay sa yo m kwè nan koensidans. Donk, m vin wè li nòmal pou m avanse nan tèks lan. Donk, m te vin avèk tèks avòtman an ke m voye ba Richie, Richie gade l epi nou fè koreksyon ki nesesè. Donk, se yon sijè ki pale de yon jèn gason, ok, ki bay gòl a 18 an. E apre sa, bon, li vin fòse, li vin pa ka pran responsablite l. I mean, lè l fin ba l gòl, li vin gen pwoblèm paske li reyalize ke li pa mature ase, li pè pran responsablite l, li ba fi l an presyon pou fòse l fè dilatasyon nan langaj kreyòl pa nou. E apre yon nonb de tan, misye vin reyalize ke se yon erè ke l te fè e li rekonèt tò li, li pa gen lòt bagay pou l ta ka di fi l an ke I'm sorry. So, nan trètman tèks sa, nou vin reyalize ke avòtman, I'm sorry, nou reyalize ke I'm sorry an t ap fè plis sans ke avòtman, paske nou pa t vle ale nan detay, paske yon moun, ou gen dwa chwazi avòtman se wout pa w, si ke w wè pitit lan pa bon pou ou, nou pa pral diskite, nou pa pral diskite bagay konsa, paske sa depan de sitiyasyon moun nan, sa depan de konsepsyon moun nan, jan l wè lavi. Men, tèks lan, se yon tèks nou plis baze pou nou sansibilize mesye yo, pou yo konnen ke lè n ap fè lanmou a medam yo, bagay la gen anpil risk, fò n konnen konsekans yo, fò n pran prekosyon. Donk, an gwo, Misye fin fè lanmou avèk fi lan, bon, li reyalize ke li pa t prepare pou sa, pitit mete pye, misye mande manmzèl pou fè avòtman, pou fè dilatasyon. Misye vin regrèt apre, li just di fi lan I'm sorry. Donk, se yon mizik nou ta swete ke nou tande, epi tande mesaj la k ladan l lan, lè albòm nan sòti. Se, ankò yon fwa, Big up to Richie ki ede m travay tèks sa, ki ede m travay mizik sa. Big up to Claude Ecstasy ki sequence. Big up to Jean Max Valcourt ki ede nou nan sequence Ok, senkyèm tit ki se Ranje Chita w. Ranje Chita w se mizik ki ta pral Happy 60 ane pase, ane dènyè nou ta pral mete deyò pou 60 an konpa. Epi lè n reyalize ke pa gen anyen kòm evenman ki prevwa, pa gen anyen k ap fèt pou 60 an konpa, e lefè ke n te enplike nou nan 50 an konpa deja, nou di ke la li parèt lèd anpil, e lè n konnen ke gen lòt peyi ki t ap selebre l pou nou pandan ke nou menm nou pa t fè anyen. So, m di ke nou pral, li mye ke mesaj la ta lanse a mizisyen parèy mwen. E se nan sans sa nou ale avè l, nou pale avèk mizisyen yo, nou pale avèk konsyans yo pou yo konprann ke, ey, chak wikenn nou reyini dè milye de moun, poukisa nou pa ka reyini antre nou? E se de la tou, nou kòmanse chita avèk anpil tèt de pon, chèf de fil, òkès ki sanse pi pwominan nan biznis lan, e pou n travay nan tèt ansanm, nan inyon pou n mete yon asosyasyon sou pye ki deja trè lwen. So, e mizik sa pale de pwoblèm mizik lan gen lakay nou, e pou sa nou reprezante nan sosyete an, yo pa menm pran sa n ap fè a pou yon metye. E pa kont, lè n jwe, DGI toujou la vin kolekte kòb, taks, nou pa konn kot kòb sa yo ale. E nou pa gen yon lekòl serye mizik ann Ayiti. Donk, nou gen anpil rezon pou n di mizisyen parèy nou yo ranje chita yo paske pa gen moun k ap fè l pou nou. E fò n pwopoze de bagay pou pèp la, pou peyi a tande vwa nou, paske vwa nou konte anpil. Fwa gen pwoblèm nan lòt peyi, gen pwoblèm lòt bagay, gen gouvènman ki sipoze pran wòl yo, pran responsablite yo, yo pa fè l. Epi tout moun se mizisyen, yo ap mande kisa n ap fè pandansetan. Yo pa menm konnen ke sa nou reprezante an pa menm mennen anyen pou gouvènman peyi nou. So nou vle chanje tou sa, e demach lan se kòmanse pa pale de sa e ranje chita w la, se la n kòmanse. Mwen menm se Pipo, Eder Stanis, bien sûr le chanteur de Klass. Bon, rezon ki fè n ap fè ti antretyen sa, se pou n kapab eksplike nou kòman kwison an te ye nan pwojè sa a, nan kwizin nan, kòman n te antreprann pou n te finalize pwojè sa a. Bon, mwen menm, m patisipe sou 2 mizik avèk Dener Ceïde e Let's Make It Work. Bon, lè n di Lè m di let's make it work, se an nou fè l mache. Ou konprann, an bon kreyòl. E mizik sa a nou fè l, bon, mwen menm m te gen ide sa pa paske gon bagay ki di w, on ne change pas une équipe qui gagne. Nou genyen You Don't Want Me e ke m te fè avèk Dener Ceïde, te mache sipè fò. So nou te vle ale nan menm liy nan. E men lè w di You Don't Want Me, nou tout moun, se yon mizik ke tout moun konnen, nou konnen de kisa sijè a pale, You Don't Want Me, sa vle di se yon moun ke w renmen anpil men w gen lenpresyon ke l pa vle w. Ou konprann? So nou te vle ale nan menm liy nan, men nou pale de let's make it work. You Don't Want Me, Let's Make It Work, nou ka di se yon swivi de You Don't Want Me. Paske lè n ap gade, lè n ap gade moun ki sou kote nou an, vwazen k abite sou kote nou an, nou pa wè kòmsi bagay yo pi bon ke sa. Ou konprann? So sa vle di nou menm, se vre ke gen ti pwoblèm, pa gen koup ki pa gen pwoblèm. E nou menm tou, lè n ap trete de sijè, nou trete de sijè ki vivan nan sosyete an, e de sijè ki fè pati de vi kotidyèn nan. Ou konprann? So, let's make it work. Ann savoure. Lè m fè sa k bon fò w apresye l. Pa vle pèsonn vin di m ke m te mal kalkile. Oh, non, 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 non. Oh, gen lenpresyon ke letan pa konplezant. Ou pran feblès mwen pou aki, ou neglije m, ou fè m soufri. Mwen menm avè w gon defi pou n leve. Lè m fè efò. Number 7. Number 7, setyèm tit. E mizik sa, se kriye n ap kriye. E pou Ayiti ladann, li rele Anmwe Sekou. Se kriye n ap kriye paske nou pa wè espas nan do nou ankò. Do nou nan mi an, men malerezman gen moun ki still wè espas, ou pa konn kòman yo fè wè espas sa. Paske la pa gen anyen ankò n ka fè ke kriye, rele, paske sitiyasyon peyi an vrèman di. E gen de pawòl ki di nan mizik sa, m ta prefere ke se nan mizik la nou tande yo, m pa pral pale de yo, m pa pral di yo. E se yon mizik ki te pran nou di tan pou nou konstwi, paske ide aranjman van, ide ritmik, sa m fè nan kòmansman, son se snare lan, jan m ap jwe snare lan, jan djaz la ap akonpanye an. E apre sa, n al nan nò, paske m itilize kadans ranpa anpil nan mizik sa yo, e ke se nan alanvè, ke se nan priyorite nan premye albòm Klass lan. So, nou t al, nou fè yon lòt apwòch ritmik ki ase enteresan, e men se anmwe sekou, paske pa gen anyen n ka di ankò ke rele anmwe sekou, paske li pa posib. Ann tande. Rele Bondye, oh. Pipo kòman w ye? N ap gade san pran sa k ap pran san gade. Ah, se vre. Se vre, wi, ti. Yeah, man. Pwofèt la pale. Ayisyen tande. Toutan gen souf fò n batay. Yonn pou lòt, yonn pou lòt. N ap avanse anpil wi la. Uityèm tit, uityèm chanson, se son cover, son adaptasyon de yon hit ke yon gwoup ameriken ki rele Journey e te sòti dans les années 80, je crois. E mwen menm se nan epòk 90 pral nan 2000 mwen m vin familyarize m a mizik sa, m te toujou renmen mizik sa. E li rele Faithfully. Faithfully, nou tradui li paske nou senpleman pran premye verse la nan Journey. E nou rele l Se ou sèl mwen genyen paske lè n rive nan kreyòl la, se la nou depoze konpa a. E nou fè l an konpa nèt ale. Premye verse lan nou kenbe premye verse Journey an. E dezyèm nan nou fè li an fransè. Epi lè gwouv la antre, nou vin lakay nou. So, se yon mizik ki gen pou wè avè nou. Se sa k fè, se youn nan rezon ki fè m te vle djaz la entèprete mizik sa. Paske li pale de vi on the road, tankou gwoup mizisyen k ap vwayaje, bagay konsa, se yon mizik ki kòmsi ki vle rasire fi lan ke w kite lakay ou oubyen mennaj ou kite dèyè an ke ey, se li sèl ou renmen e li pa bezwen enkyete l, you know, kèl swa an tout kyetid kwa, e ke ou pap balanse, ou pap vire, ou pap konpa. So, li te enpòtan nan sans sa pou n ta gon mizik konsa, pou n ta gon tèks konsa, paske sa gen lontan ke n ap eseye chèche bagay ki pa di lontan oubyen ki pa ko di, men m tande sa deja lakay mwen nan 70 lavi mizisyen. So, se yon mizik nan stil sa, men yon ti jan pi modere epi pi love. Ou konprann? So, m panse ke n ap renmen cover sa, n ap renmen adaptasyon an. Ann tcheke. Number 9, nevyèm tit, e se yon mizik ke m chante e ki rele An Piblik e ki fè swit un petit peu a Move Sinyal nan premye albòm nan, paske Move Sinyal se yon mizik love dous, epi nan bal la, l al take off sou nou, tempo an vin yon mizik sa pase avèk yon tempo pli elve, so nou fon ti leve tempo a nan An Piblik, paske se yon koulè ki pwòp a nou ke nou te vle kenbe. An Piblik lan se relasyon an nice indoor, anndan, epi deyò pa gen siy dafeksyon, donk sa vin prezante yon pwoblèm. Donk misye ap di fi a ke you want an indoor man, but I got outdoor plan. So, yonn nan moun ki feature sou track sa, moun ki feature sou track sa ansanm avè m, se Sniper, ke nou te konnen nan emisyon Canal Bleu kòm Si Wow. Misye se Steve J. Bryan, misye ansanm avè m sou track sa. E se yon track fun, se yon track ki ou tande l w ap vle danse, paske se ide an. Pandan ke n ap di yon seri de bagay ladan l, m pa vle pale de sa n di paske nou pral tande pou tèt nou, so, An Piblik. Pouki ou pa vle anbrase m an piblik? Pouki ou pa vle touche m an piblik? Pou jan w di ou renmen m, pouki ou pa kenbe men m lè moun ap gade? Fò w di m laverite. Steve J vin ede. When we in a room, we melt into each other's kinda like a honeymoon. Why you change your face in the afternoon? I'm asking you to post a pic, it's too soon. You don't wanna hold hands and I wanna go outside. I gotta breathe sometimes. You want an indoor man, I got outdoor plans. So next time you want it, I'll be waiting outside, baby. Nimewo 10 la kounye a. E n ap vanse seryezman. Ilè Friday. Ilè Friday, tit la yon ti jan komik paske ki ilè Friday? Ilè vandredi or it's Friday? But nou fè alizyon se paske se yon tit ki gen 4 lang ladan l. Se yon tit ki gen kreyòl, ki gen fransè, ki gen anglè, ki gen espanyòl. So, li gon, se on materyèl crossover ke li ye, paske beat lan fè erè, e nou te gen chans kole engredyan avèk anpil astis pou n fè de mizik lan sa nou te vle l ye an, e nou vrèman satisfè de sa. E bon, satisfaksyon pa nou se pou tèt nou, men nou swete ou menm tou satisfè lè w pral tande mizik sa. Ilè Friday. Nou globalize l, se wikenn, se fèt, se plezi, se fun, se bèl bagay, so Ilè Friday, check it out. You ready? Gen bagay ki nasyonal, menm jan gen bagay ki global. Wikenn nan se tout kote nan lemond antye yo selebre l. Ou pa bezwen pale tout lang pou w brase kò w kote gen bing bang. Men lè m pale avè w fò w konprann, sinon baby w pral pran gagann. Yè swa m di w m kouche san dra, poutan m pa t di w m kouche ak san dra. Yo di m gon bèl dèyè tèt, men fanm mwen gon bèl tèt dèyè. Se wikenn m ap chill, mwen nan klèb la trankil. Mwen pa sou bil ni. Onzyèm titre, Lajan Sere. Bon, e mizik sa se on mizik ki te sipoze ale sou albòm solo m ke m te sipoze fè avèk Dener Ceide, byen avan ke m te fè pati de Klass. E mizik sa tou se on mizik ki te sipoze sou premye pwojè Klass la, men ki pa t vin rive. E, bon, brèf. E fò m di nou, se on mizik, lè n di lajan sere, e m kwè w ka konprann, menm si n ap fè alizyon a yon moun ki gon lajan kote sere, epi sanzatann, kòmsi ou tonbe sou kòb sa. Enben, se menm efè a ke mwen menm li fè m, e ke lè m kwaze a fi sa, ou konprann, se efè sa l fè m. So, m pa ta ka kenbe sa pou kont mwen, fò m ta ka pataje l avè l. So, ann tande Lajan Sere. Li pa fasil pou kè m kase. W annik vini w tounen nesesite. Cheri w se tout sa m t ap chèche, tout sa m te manke. Yon priyè ki egzose. Ou tankou yon lajan k sere.